Demwazèl, ou rele m vini. Eskize m, èske ou ka chita pandan kote mwen pandan 2 minit? Poukisa? Non, mwen jis bezwen mande w yon enfòmasyon. Enben, m ap kanpe, ou mèt pale wi. Non, èske ou ka chita bò kote mwen, silvouplè? Chita bò kote nou an? Wi, sa ap deranje w? Non, men pa gen pwoblèm non. Non, mèt wa isi. Ki bò? Isi. Non, m ap pi bon la wi. Ok. Wi. Eskize m si m deranje w nan wout ou. Ou pa deranje m non, demwazèl. Non, paske e pou la premye fwa, pandan m lekòl la, m pa janm konn pale ansanm avè w. E pou la premye fwa, m kanpe w sou wout ou. Ok. E èske w raple w yon aprè midi kote m te kanpe anba pyebwa a? Mwen menm? M pa sonje non. E lè m te kwaze w, ou pa t pou kò w non, ou te ansanm avèk jenòm. Ki jenòm? M pa konnen, li te jis di m se vouzan li ye. Sa se pa l di m èske se manti oubyen èske se verite. An, kouzen m nan? Wi. Ou bezwen l? Oh, poukisa w awogan konsa? Awogan demwazèl, bon ou pa t konn pale avè m deja? Non, pa bliye, Eklezyas te di un temps pour chaque chose. Sa ka rive m pa t konn pale ansanm avè w epitou yon jou m chwazi kanpe w pou m mande w yon enfòmasyon. M pa wè sa yon pwoblèm. Li pa t di w kote l rete? Bon, m pa raple m kote l rete. Li pa t di m. Li te di, m pa konnen, swa li te di m sa pa vin nan lide. An, an men, e lakay la l te ye wi. Li te vin t al lekòl, kounye a l vin malad, li tou retounen Pòtoprens al jwenn manman l. Serye sa w di an? Wi. Merde. E sa w t ap mande m? Men poukisa ou pa ka poze son pou pale ansanm avè nou? Sa nou ye, pa moun nou ye? M pa di sa non demwazèl. Epi, poukisa ou oblije ap fè tout pale byen fò, m pa ka konprann. E konsa m pale menm, m gen gwo ògàn, m pale fò tout kote nèt. Oh, li di fò chanje tanperaman sa wi. Ah men chanje a pap fasil non paske m gentan konsa. Oh oh, bon. Eske ou pa konn pran tan w pou kanpe devan yon miwa pou w ap imajine pou w wè kòman w ye? M poko fè sa non. M ta konseye w fè sa. Paske, jan w ye a, ditou ou pa bon. Ou pa galan menm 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 ditou ditou. M pa galan, se yon klimatizè m konnen k rele konsa wi. Antoulèka, e pou te joure m ou te rele m la m ale tande. Va-t'en. Ça va, laisse tomber. Ouch, m pa ka wè ti gason sa m tounen dlo pou li. Chak jou yon sèl ti chemen sa tounen pou mwen. Li pap janm chanje chemen sa ankò. Kòman fè w konnen se pa yon sèl la gen? Poukisa w Men non! Oh, chak yon sèl ti chemiz, yon sèl ti chemiz. Oh, yon sèl ti chemiz, chemiz vè. Oh. Ann ale pitit, medam yo ap tann nou. Woy, mesye, men Ti Boule! Sa e pa Ti Boule? E Ti Boule, Ti Boule! E kot Ti Boule pral la? Ti Boule, kote w pral la? Ti Boule, Ti Boule. Malo, malo, malo. Ap kouri men. E mwen, mesye. Kote w pral la? Desann anwo a. Desann anwo a. Anwo a. Oh, oh, gad yon nèg sou moun. Jeran toujou frekan. Eh, ou gen pou manje l pral dèyè la. Wè eta w. Mwen menm, m pa grangou non, se manje m pa jwenn, manje m pa jwenn. Wè. Deslè! Deslè! Deslè, se pa ou moun sa ap rele a? Sanble e mwen moun nan ap rele wi. Epi ou pa al kote? Ah ok. Mwen pa jwenn ou, m ap tann ou. Bonjou demwazèl. Bonjou Deslè, kòman w ye? Mwen byen ak Jezi, e ou menm? M anfòm wi. Ok, legliz m prale la wi. Ah ok, m te byen kontan wè w wi. E ou pa al legliz ou menm? Non, m pa al legliz. Si m pa jwenn manman m te konn al legliz, li pa ban m. E vre? Men ou konnen fò w fè sa kanmenm. Ah wi, m ap fè sa wi. Kilè w ap fè sa menm? Sa pa twò lontan. M t ap renmen wè w fè sa wi, Princess. Wi, m ap fè l. Ou pa prezante m moun ki a ankò non. Lè l ye Non, se manman m wi, Princess. Oh, lè vini m pa prezante m li. Non, m ap gentan fè sa yon lòt fwa, ok? Ebyen ok. Bye. Ebyen ok, kòm lè legliz la prèske rive, m ale. Dakò. Ok. Fefle. Manmi. Sa ti demwazèl ki te lolo la ye pou ou? Kondisip mwen wi manmi. Kondisip ou? Epi yon moun pa menm kretyen menm, nou pral legliz li rele w, li kanpe. Sa l t ap di w la? An, e pa anyen non, li t ap di m on bagay de yon devwa mèt la te bay fè, e pa anyen non manmi. M panse on gason ki ta pou rele w pa manti, sonje m pa ale w Deflè. Non manman, ou pa bezwen enkyete w non, e pa anyen non manman. Ti Boule! Ti Boule! Sa w gen di Josline? Vini m voye achte yon bagay nan boutik la pou mwen. Ou wè m di Josline ou toujou bezwen voye moun. Ou wè ou toujou nan voye moun ou menm. Menm mwen. Sa m fè l, ou ban m kòb, sa m fè l. Ou manje? W ap achte 10 goud magi mwen epi achte aran arès la. Ah, ok. Sou moun. Josline ou menm ou toujou ti Josline ou menm. Fò konn moun wi bò isi a. Pa fò konn moun anvan ou menm. Ok ti Josline. Toujou nan frekan ou menm. M ap fè w konn moun bò isi a tande. Degaje w pou ale non! Bondye fè e pou n manje avan madam nan vini, lè w pa ale a lè madam nan vini nou p ap ka fè l djòb pa w, sa m fè pou ou? Epi tann dat sa w pa t ka di m sa, Bondye fè e ou k ap manje tout. Mwen menm m ap rezi w. Ooh wenwen. M pa ka edite a non. Waw gad jan m fre jodi a la m santi yon nèg gad jan m bèl m byen fre m pa ka pa jwenn yon nimewo yon nèg nan lari a. Bay Christophe Colomb sa nan bagay sa toujou ah je m'ennuie à tout ça oh capital ah. Kisa yo voye m achte ankò? 1 dola magi, 5 goud aran sot. E vre. Eh, ti boule vin pale. A ou fè m? Sa fè lontan m ap chache yon nèg tankou w, jodi a m twouve l. Mwen menm menm? Wi. Kòb la ou bezwen oubyen li k rele ti boule a oubyen mwen menm? Tèlman renmen w anpil. Vous êtes à l'aise. Sa w renmen oubyen mwen menm? Non, ou menm cheri. Mwen m ale, sa w t ap di? Non. Bon m kòb. Oh, ou menm ki pou ban m kòb cheri. Sa w bezwen? Non. Ou bezwen manje l lan menm? M ale tande. Ou ka wè sa pa sansib menm. Non gad sa m gen bezwen manje l lan menm. Si m fatige a bagay sa, on Christophe Colomb, Christophe Colomb, oh, poukwa? Pase la t fè kòmsi l pa wè m non. Malann! Malann! Oh! Kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? Oh, w ap pase la ou fè kòmsi w pa wè m. Oh, m pa t wè w non cheri, m pa wè chita la, si w pa t rele m m pa t ap wè w non ankò. Ou dans le petit paradis? Enhen, m fè yon ti vizite la, ou konnen m pa t la, m t al andeyò. Mais assieds-toi donc. Dakò cheri. M pase byen avan, apre sa. Jodi a la, se nan jwenn de twa fanm la, n ap depase. Li t ap bon vre, men domaj. On wikenn est on wikenn. Ah, se konsa t ap pase la bas, m t ap byen pase avè l. Bon, sa k pase menm ou pa t janm vin lekòl lan? Pitit, m konnen m gen grann mwen andeyò, grann mwen te malad, m te oblije al wè l. Ah ok, pitit pandan w pa vin lekòl sa. Pitit, pou jan m wè la w pral ban m zen? Tèlman gen zen nan lekòl sa, se yon bagay apa. Kòmanse ban mwen non pitit. Gadon fanm, on fanm tankou bas. Fanm nan fè nèg. Men Valòv wi menn. Oh, gad fanm nan. Misye pa rive sou Valòv la, pa fon sèl pase. Ou djòlè nan kò w. Se pa djòlè monchè, nou Ok, ok gason, degaje w frè. Mwen m la toujou. Bèl Valòv. Anfòm? Anfòm. M vrèman byen kontan ke m pase la kote m ap fè ti byen a ti mesye yo. Bon, sa fè lontan m te vle pale avè w, men w toujou akonpanye m nan sal la. Talè, talè, kanpe. Sa vle di se mwen k ap tann la menm? Non, pa fòseman se mwen m t ap tann, men ou enterese nou nan menm sal. Nou nan menm sal? Ki sans sa? Sa vle di lè m nan menm sal ansanm avè w la, ki enpòtans sa genyen? Ou fè enpak sou mwen. Kòman sa enpak? Ou se yon fanm ki briyant, ou bèl, ou toujou vin bèl nan sal la. Ou wè tout mesye yo toujou ap ba w yon rega diferan. Oui, je sais. Parce qu'avant de sortir, je me suis toujours regardée dans un miroir. Je vois comment je suis belle. Oh, vrèman? Si. Wensè se atech lè l vin lekòl kounya sou machin. Sa w ap di m konsa, a Techlè Wensè vin lekòl sou machin, ki Techlè? Ou pa konn Techlè? Techlè m konnen k pa ka posede yon bekàn nan wi. Ann pale pawòl ki pi enpòtan. Ban m vire m ba w zen. Ou vrèman atire. Vrèman? Wè. T'es sérieux? M serye. Ou m pa gen rega blofè. Èske w rekonèt ti konpè k rele Wenky a? Wi, m rekonèt li, li te nan klas la. Sa w panse de li? Bon, li pa mal non. A kiyès ou konnen l ap pale? Avè w, pou jan w ap di m nan. Hey! Ti gason sa gon jan l pale avè m. Hey! Ou pa santi ke w se yon fanm ki nòmal. M kwè nenpòt nèg sou tè a ap toujou. Ou se yon bèl fanm. Anpil stil, fason w pale, fason w mache. Bon, ou jis waw. Epi, se kounye a w di m sa, w pa t janm di m sa? Avèk le tan, m panse ke tout bagay ka fèt. Kòman sa, avèk le tan tout bagay ka fèt? E ki tout bagay k ap fèt la? Kòman w ka eksplike m sa? Bon, m panse ke nou pral pale de relasyon ke nou de. M panse ke se tan k ap ba nou yon bon relasyon. Waw, ti gason sa ou gon jan l pale. Ou konnen menm si w renmen moun nan, ou pa ka di l sa menm kote an pou w tou renmen avè l. M oblije ap fè ti kapris. Se ban m nimewo telefòn ou. E li menm ki genlè byen galan tou. Li galan. Talè l wè m p ap ba l nimewo a, m pa anvi ba li l. Li lonje ba l la ban mwen. Kounye a la m di w sa la pou wè èske m ka renmen avè l ou pa. Ki desizyon? Pou mwen, m wè l pa mal. M pa konn desizyon, m wè l bon. M konnen e sa w t ap toujou di. Li pa mal. Wi, men, e zanmi m ye, m pa t ap renmen w fè move chwa. Bon, lè w pale de relasyon, ki relasyon w vle pale menm? Bon, se yon relasyon amikal. Relasyon k ap gen tout bagay ladan l, petèt. Pandan n ap abitye, nou ap konn lòt, m panse ke nou ka rive pi lwen. Nou petèt zanmi. Ok, sa va, kòm relasyon amikal, san pwoblèm, m pa wè sa kon pwoblèm non. An pasan, m ka envite w sòti? Wi, san pwoblèm. Se ke ou pa yon fanm ki konplike a se pwen. Non, pa vrèman. Ebyen zanmi m gade a la genlè m ap oblije rele l sou telefòn wi paske m pa ka kite ti grenn sa ale menm. Oubyen sa m fè. M pap tonbe nan dlo ankò, m gentan alèz papa. Mwen pale avèl. Leve papa. Leve ale baz sou moun. Vèsè 15 a 16, Ale pa tou lemonn, preche labòn nouvèl. Se la Maria k ap frape la. Kot Ti Boule? Ti Boule! Ti Boule! Ti Boule! Li genlè poko vini. Se mal ouvè. Bonswa madam. Bonswa mesye. M ka ede w? Wi madam. Alò, E mwen se yon sèvitè Bondye k ap preche labòn nouvèl. Epi pandan m ap preche nan lari an, m gen revelasyon pou m frape pòt kay sa a. Ki pòt? Pòt baryè sa a ou fè revelasyon pou frape a? Wi madam, ou gen Jezi nan lavi w deja? De ki Jezi w ap pale m la? Ki Jezi l ye? Jezi, Pitit Bondye, ki kreye nou tout la. Jezi pitit Bondye, dat m tande n ap pale de Jezi, anyen nou pa gen pou nou fè, epi tou, kòman w fè e la menm ou vin frape? M kite travay mwen pou m fè, anyen nou pa gen pou nou fè nou menm? Chak tan n ap mache avèk yon vye bib nan men nou, mache anmègde sante moun. Nou pa gen travay lakay nou pou nou fè nou menm bann vye levanjil sa yo. Chak jou nou devan baryè m nan, chak jou nou devan baryè m nan, ki koze sa bon m di w wè, yon sèl ti bagay m ap di w, kòman w abiye tankou m pa konnen, m pa konn sa w ye, ou di m e levanjil w ap preche, gad nimewo baryè sa byen. Wè apre de jodi, pa janm pile pat zago w la pou vin ap vin frape la pou ap vin di konsa, se levanjil w ap vin preche tande, levanjil pa m nan mwen menm anndan lakay mwen m fè l, m pa sot deyò pou m al fè levanjil pa m nan. Oh madam, e travay Bondye m ap fè wi madam. M pa bezwen konnen lakyèl de travay Bondye. Sa m rayi avè bann vye levanjil sa yo wi. M ap pran ti mizik mwen kareman pou l vin frape baryè a pou ap vin pale m de Bondye. Chak jou non Jezi Jezi Jezi. M chita m ap pran ti mizik m ap vin deranje bann levanjil sa yo. M ap tann lè yo vin la ankò m mete kase nou nan bòl. Wi, Jezi di nou, remèt li lavi nou. Kèt mesye m tèlman anvi wè Laurie la, genlè bonm bonm fon apèl pou m rele manzè. Alo Kòman w ye cheri w anfòm? M wè w pa janm rele m ou lage m. Sa w panse jodi a l t ap vrèman enpòtan si m te wè prezans ou wi. L ap posib? Ou pa two lwen? Nan men m pa wè w cheri. An ok m ap vin jwenn ou ok. Dakò. Le monde est en débauche. Kòman w ye? Ok. Kontan wè w la wi. M kontan wè w tou wi. Depi lòt jou ke te vin pale an, m di se pa janm prèske pa gen kontwòl ou, jodi an m di fò m rele w kanmenm pou m gen kontwòl ou. Oh, sa pa te fè, jan m te anvi pale an te fè, bon m rive kote l la. Bonswa Princess. Bonswa Princess, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Mwen byen wi gras a Dye. Oh, sa w ap ekri la? Hum, yon ti tèks m ap ekri wi. Sa pa anpeche w si m chita bò kote w la? Bon, sa pa pwoblèm non. Ebyen dakò. Sa k pase menm? Ou fè devwa yo? A m fè yo wi. E ou menm? Bon, m gentan fè tout devwa yo wi. M gentan fè tout devwa yo, kounye a m gen yon ti tèks m ap ekri la. Epa w gen kontwòl mwen jodi a? Ou pa sa m twouve w trè bèl wi. Mèsi, ou menm tou, ou pa mal. So, rezon k fè m la jodi an, ou konn se yon bagay ki vrèman ap trakase m, vrèman domine m anpil nan peyi. Se pou rezon enpòtan sa k fè m la jodi an. M panse ke sa p ap deranje w si m ta di w sa k enpòtan k fè m la jodi an. Kisa k fè w la jodi an? E pou egzamen an menm ou pare pou sa? Bon, m ap prepare m wi la. E anglè a, kòman w pral fè bouje avè l kòmsi moun yo te met pwofesè a deyò? Bon, anben, timoun yo pa bezwen pwofesè, e nòmal yo met pwofesè deyò, bon. Nan ka sa mwen menm, kòm anglè a m deja alèz ladan l, m ap degaje m kanmenm. Wi, ok. So, m sonje ke avantyè ou t ap pale avè m, se jis di m ke ou bèl dan la nati. Jis menm nati sa jis fè m ta di w yon grenn mo pou m di w nan vi m. Ke ou jis panse ke ou ta renmen konn kisa l ye? Men ou poko janm di m kisa la. Waw. Premye mo enpòtan ke m ta vle w retni pou mwen depi jodi an, konnen ke m vrèman apresye w. Sa vle di ke m renmen w anpil. M renmen w? Anpil cheri. Mèsi. So, m gen ekspresyon nan vi m sèlman, depi m ta jis tande vwa w sèlman m ap santi m satisfè anpil. Ou ka ban mwen tèks w ap ekri a? Men non, demwazèl. Dakò. Oh, konsyans mòt, tit la bèl anpil wi. Wi, se enspirasyon sa m jwenn depi talè a m la, epi m ap panse, m jwenn enspirasyon sa. Epi, sa w ta panse si m ta ba w posiblite pou w soti tèks la? Pou m soti tèks lan, kòman? Pou m fè liv? Non. Tankou slam, apre sa, bagay sosyete la. Yon slam, bon. E, m pa konn fè slam non, men m konn deklame nan legliz mwen, tou sa. Enben, ou ka soti li tankou yon fòm deklamasyon, je kwa. E vre? Ebyen, pa gen pwoblèm. M ap panse sou sa. Enben, dakò. Lè m fin ekri tèks lan, lè m prè, m ap fè w konnen. Dakò. Lè w aksepte, w a di m. Ebyen, oke, dakò. Enben, m ale, wi, m pa rete non. Ebyen, oke, demwazèl, pa gen pwoblèm non. N ap wè lekòl la. Dakò. Dakò. Kyèt. Kounya la, demwazèl la di m l ap ban m posiblite pou m sòti tèks lan, men èske moun legliz sa yo pral aksepte? Bon, tèks la pa pirman evanjelik, yo pral vle fòk. Waw. Kanmenm fò m sòti tèks la. Sa vle di ou ta vle ke pou m mennaj ou? Amò. Kot mennaj ou? So, si m di w ke m pa t fè l deja, se yon non. Si m di w ke m genyen tou konn se non. Men se kwè m ke m renmen w anpil. Sa vle di ou poko janm renmen nan vi w? Non, m pa di sa non cheri. M jis vle pou w kwè ke m renmen w. E m pa di w m poko janm renmen nan vi m. E menm si m te gen 10 000 fanm nan vi m deja, ou wè prezans ou sèlman ap ba w 10 000 fanm ke m pral gen nan vi m. Wi, se modpas nou sa, se sa nou toujou di. Pa fòseman yon modpas non, se vre se yon modpas li ye pou tout jèn gason, men eseye konprann mwen ke m renmen w Espesyalman ou menm. Bon, kisa k pral pwovoke sa m ap di w la pa reyalite? M pa nan kè w, m pa ka di w si reyalite ou pa, men sof ke majorite nan nou, nou bay fanm manti anpil. Ou konn kisa k fè w ap reyaji konsa? Se paske ou konn sa k rele lanmou an se yon bagay ki irasyonèl cheri. Ou konprann? Paske ou pa ka touche l, ou pa ka di w kwè m. Men jis ke m kwè nan tèt mwen ke m renmen w anpil. Ok, wi mèsi. Epi tou mwen menm, m pa di ou renmen m ou pa, m pa konnen. Sof ke m ta renmen.